nèg yo ap di mesye mawozo nan bouk la mesye? Sa fè la? Yo monte sou Facebook. Sa m ap fè wi? M pral telechaje yon foto, bèl foto sou Facebook la. Epi tou m fè dyòlè m di nèg yo e madanm mwen. Sa pou m fè? M fè nèg yo kite frekan. Nèg yo pa ka ap di m mawozo monchè. Ah, gad yon bèl nana. Kèt. Ooh! Manman! Sa lwil, sa lwil. Kèt, oh, soro pendu para mi. Bon, m pral pou nèg yo. M pral pou nèg yo nan baz la. M pral di nèg yo m gen fanm. Yo, apantè men, m pa mwen maestro a men. Men nèg sa, se yon nèg ki pa renmen ap fè tenten dèyè fanm. Misye pa janm ti manti sou li ditou non. Ou pa tande bagay sa? Ah, m poko janm tande misye gen yon grenn fanm ditou ditou nan zòn nan non men. Genlè misye pi gwo kongo nan zòn nan wi. Misye se yon kòb de kaka li bay kòb nan di nèg ap fè anyen, gwo pwèl. Ah, n ap swiv pou n wè men. Bagay m pa janm wè misye nan zòn nan, m pa konn sa k pase, misye genlè al bwè ze men. Misye renmen fè sa anpil. M konnen pou m fè. Yon jou m ap kare misye ak yon fanm, m ap koke chòt misye. Ak tou le fanm li prale. Li pa lontan non. Jan misye ap pran pòz li jèn jan. Ah, ti kongo, ti kongo. Se mesye! Pa gen la, de moun sot ap pale la, eh men. Kè m kontan. Ah, gen news pou nou mesye. Ou gen news pou nou. Nou frekan twòp. Ba nou. N ap sispann joure m ti kongo isi. M kon bèl grenn limena la baz. Ah, piti. Li pa jwèt non. Vekse l twòp. Wi, sou do nou te ye la, wi, bon. Ah, mesye, pa fè sa, nou konnen. Eh, ba nou wè l non. Ah, bon, sa nou twò cho, monchè. Wè, nou vin chèche la pou montre nou, mesye. Ba nou wè l. Sa ou gen yon cho konsa, ou bezwen pran nan men ou menm? Non, monchè, m pa t ap fè sa, mwen. Kòmè kolòn mwen. Si gon ti fanm ou pran. Kòmè kolòn mwen nou ye, m ap montre nou. Bèl ti bagay, mesye. Ah, non, lè lwen, lwen satan. Eh, pa fè sa. Maestro pa ka ranmase yon radòt, papa. Ok, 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 maestro. M ap montre w li piti. Kèk chache nwa, wi. Li pa mal non. Gèt! E limen! Èske se fanm ou ye vre? Oh, oh, tande misye, ban m montre w. Wè? Bèl nana piti. Bèl nana. Alimen piti. Èske se fanm ou ye vre? Oh, limen kou etwal. Kou etwal piti, sa briye. Madanm. Madanm, fanm mwen bay fanm vi m frè. Èske se vre menm? Nou pa janm di mawozo ankò, nou pa janm di m kongo ankò. Bann ti frekan. M pa kwè. Ou pa kwè? Oh boy, misye fè pwen papa, nou vekse misye twòp, misye fè pwen. Sou do nou te ye la wi. Oh ah mesye, nou pa ka sou do m anben. Nou tou pa janm gen ti fanm nan zòn nan. Enben n ap tou pa sou do m ankò. Ebyen, ou resi fè yon ti efò monchè. Se bèl ti fanm sa mesye. Mesye, Bèl bagay, bèl bagay. E, leve m ba l silteplè. Ba l. Bonswa mesye. Bonswa mesye. Bonswa. Men oh, Naïra pa vin la ou pa salye mennaj ou. Mennaj ou? Wi. Bon maestro a fèk ap di m konsa e mennaj ou ye. Ki maestro mesye, ki maestro sa? Mwen menm. Misye ap plede men. M te di nou yon bagay mesye. Nou pa kenbe mo non men nou pa jis menm non frè. Ok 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 ok. Retire kòd sou telefòn ou an prete m baz. M pa gen anyen sou telefòn mwen non. Retire kòd la prete m. Oh m ka retire kòd la prete m monchè sa m bezwen. Retire kòd la prete m. Kiyès sa? Oh mwen menm wi. M di w l fèk ap sot montre m foto a la l di m ke se mennaj li. Mennaj mwen wi. Ou pa bay manti. Ou pa bay manti. Mwen menm kote m te jwenn ak foto a mesye. Sa yo menm ki fèk mete l la mwen menm kote m jwenn nan bagay sa mesye. Mwen pa menm konn moun nan menm gen foto l. Monchè, fò w serye menn. Mwen pa serye mesye a. Ah monchè. An fwa n ap mache bay manti sou moun mesye. Ou tande sa l di la? Ah maestro e sa w ap mache fè? Mwen menm se bon bagay mwen konnen tou menm m ap bay manti sou moun. Ah e sa w ap mache fè? Mwen menm. Ou pap janm fè manti sou moun.